bonjou pou mwen cheri. M ap vini mwen menm tou cheri. Se sa w panse n ap fè yon ti chita la? Ann nou poste nou la pou nou wè sa. Ay, men pou sa pa sal, ou pa mete tout dèyè w, ou konprann? Ah, ou konnen sa cheri. Se, mwen jodi a se youn nan pi bèl jou nan vi m. Se vre. Ni mwen menm tou wi cheri. M pa t konn si m t ap kwè w jodi a non. Sa k pase? Kòman w fè nan lavi avè sa? Ou konnen m renmen w, m pa ka pa chache kote w ye cheri. Waw, se yon nèg ki posede yon fanm konsa mesye, m pa ba w manti. Ach, bagay serye nèt wi. Men di m, pawòl. Èske w manje? Sa w fè? Sa w regle menm? Di m. M manje gras Bondye, e ou menm? M manje, ou konnen. M pa ka manje anpil, konnen m ap pede panse avè w bagay sa. M pa ka manje anpil. Bon, m pa fè le ti bouch. M pa manje anpil non. Mwen menm cheri, m manje cheri. Ou manje? Ya. M manje, menm si m renmen w, m ap panse ansanm avè w, fò m manje. Ok. Si m pa manje, kòman m ap fè gwo, ou renmen m yon stil. Pa vre? Sa m konnen, m konnen fò w manje. Sa m di la. Men antouka cheri, an palan de sa, kòmsi kòman sa ye? Pa depi avanyè, so m pa gen kòb, m pa gen bagay, sa k pase? Non men cheri ou konnen bagay yo, m te gentan pale ansanm avè w. Ah ok, bagay yo poko tonbe bagay sa yo? Bagay yo poko tonbe. Ah ok. Cheri ou konn sa k pase la? M te gen yon ti zanmi m ansanm avè m. M pa t konnen si m t ap fè tout tan sa la non. M pral oblije eskize ti zanmi m nan, jis m ap kite valiz mwen a telefòn mwen. Wi, m ap vini. Ou pa fache non? Oh bon, m ap tann ou cheri. Ok cheri men. M ap vini. Ay mesye, ki mirak fanm nan kite telefòn li nan menl? Epi l kite l san kòd wi, wè. Adje papa, se jan m renmen tifi sa mesye, ou kwè manzè ta twonpe m bagay sa yo. M pa kwè sa non, m pa kwè, m pa kwè. Eh, ta yon mesaj monte wi. Èske m ka li mesaj sa? Èske m ka li l? Èske m ka li l? Non, m pa p li mesaj sa. M pa vle fè kè mezanmi. Bebe, voye foto chat la mwen. Hey! Hey! Sa m tande a genlè e pa sa. Mezanmi! Bebe, voye foto chat la mwen. Hey! Non, tonnè kraze m lè l vini fò l ban m eksplikasyon mesaj sa. Ou fè yo konfyans, w ap ba yo lajan, tout bagay. Epi tann yon kou yon mesaj. Ah, li konn sa l t ap fè. Se sa fè li te kite, li te kite telefòn nan nan men m san. Oh, oh, sa gen la bèl? Sa gen? Kisa w gen? Kounye a m t ap pale ansanm avè w, kisa w gen la? Kòman kisa m gen la? Oh, oh, sa w gen cheri? Ah, se poutèt sa ki fè w te pran telefòn nan, ou te kite l nan men m konsa, san kòd la. Pou ki rezon? E pa mari m ou ye, m pa ka kite telefòn mwen nan men w? Ma, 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 non, si se te ma, si w te konnen se te mari w m te ye, ou pa t ap, ou pa t ap, ou pa t ap gen jan de mesaj sa yo. Men, tande, Ki mesaj? Tande sa pou w wè, tande sa pou w wè, men, tande sa pou w wè. Mon cheri, m te di w sa deja. Pou sa w etone a? Ah, kisa w te di m nan? Ou konn sa pou lòt bagay, wi. Ou genlè pa tande sa nèg la di la? Ou pa konn kiyès? Kiyès sa? Nèg ki te voye 200 dola meriken ba ou a, wi. Ah, nèg 200 dola la? Wi. Ah, cheri, ou te dwe kite di m sa ankò. Ah, men telefòn nan, mesye. Pa de kontan m kontan non, cheri, madanm mwen gen dyaspora.